Yo piti, man. Wè jan 2020 vini bèl nan men nou la, man. 2020 byen bèl, wi, patnè. M pa ba w manti, bagay byen kòmanse. Ah, monchè, yo. Bout plezi. M pa ba w manti, wè yè swa. Byen pase. Byen pase. Byen pase. Ou pa ka byen pase pase m. Yè swa, m a yon granmoun 70 an nan men m, papa. Byen pase, fri. Ti bagay. Serye, papa. Yon granmoun 70 an, wi. 70 an. Moun nan byen jere menm. Ou konn jere. Ou byen pase. 2020 byen kòmanse pou ou. Monchè, 2020 byen kòmanse menm. Byen kòmanse. Wè pou pale, pou byen di w patnè. Yè swa frè, yon granmoun. Li lè k parèt, ou Jezi mèsi. Mèsi m wè 2020 an, m wè 2020 an, mèsi, mèsi. Ah, fòt mwen fout sot tonbe o chevral. M wè fi sa deja monchè. M wè fi sa deja menn. M wè l deja. Ou wè di la, wè. Ou wè kilè? Kilè k te 24 la? Ma, kilè? Madi? Aprè avan 31 an? Monchè, m chita m gade yon fim ak parenn mwen. Ou konnen m tèlman renmen misye menn, m a wè misye papa. M chita m gade yon fim menn. Epi menn, gon patnè k ap tire sou yon bandi. Tire, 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 tire. Wi, oh! Kou tande tire menn. Kounya menm nan misye fè yon dènye grenn katouch bandi an ap li retire kò l. Kèt! Lè m gade, anben se la parenn nou pral mouri tou. Yo m tèlman sezi bagay la menn. Oh, bagay la pèse televizyon an menn, li pran misye nan kè, misye tonbe menn. Sezi monchè. Yo! Men kaka. Bagay nèt wi papa. Yo baz, bon banm di w. Wè, 2020 tèlman byen kòmanse patnè. Ou ma ka an fè 6 sòs lakay la. Yo, yon ti blag de yn bagay papa, pa lage konsa non. Monchè.